Sabine. M tande w wi. Kon jan w ka reponn mwen? Kijan w vle m reponn ou? M rele w mesye Billy, ou di m piga m rele w mesye Billy. Kijan w vle m rele w, ameriken? Men mwen ameriken. Bon. Ayisyen konsa nou ye. Depi w tande yon moun chanje nasyonalite l, nou ba l non. Non! Ou ta sipoze kontan pou mwen. Paske ou vin nan peyi a, ou jwenn yon ameriken ki resevwa w. Si se yon ayisyen ou te jwenn. Tou lè 2 fè ak nèg la. Sa vle di 2 fanm pou yon nèg? Hey! Ti Joslin! Gade, bon jan m konnen w te poze Sendomeng pitit, kounye a w vin ouvè kò w la? Kote m. Ou genlè pa wè kote m ye? Ebyen esplike m, esplike m, se mesye a ki antre w, esplike m. Eva k antre m. Kisa? Eva k antre m. Eva ap bay mesye a rezidans. Kounye a, egare a pa janm konnen si se rezidans mesye a pral renmen. M tande l di e mwen l renmen. M te renmen mesye sa lontan, m konnen li te premye nèg mwen. Men depi lè m vin kwaze a Malik, Epi l te fè yon bann tan m pa t janm tande l, li te vin isi, li pa t janm ekri m, e genlè se lè sa l te gen Eva. Pitit le monde est petit. Jan Eva renmen pouse dèyè l pitit ou l ap pale de mari l. Fo limena. Tèt ou. W ap goumen kont yon bagay ou vle fè, lè fini kounya ke w ap lay back. Ou wè lè yon fi fè ap ap rale bak rale bak, ou pèdi yon pakèt opòtinite, yon pakèt okazyon ou pèdi yo. Ou wè lè bagay yo parèt fasil devan w, e just pran sa ke. Ban m di w yon bagay byen Billy. W ap di konsa ke m ap jwe avèk feeling mwen. Jan yo konn di lè w bat tanbou w danse ankò. W ap jwe avèk feeling pa w, se pa mwen menm paske m pa t gen feeling pou ou, m pa di w m te gen feeling pou ou, m pa t gen feeling pou ou. W ap jwe ak feeling pa w, se pa ak feeling an m w ap jwe. Paske nou menm gason, sitou gason ayisyen, lè nou bezwen yon fanm, nou pa konn kijan pou nou rive sou fanm. Mwen se mwen ki te bouzen wi. Mezanmi ou toujou bouzen. Kot ti mennaj ou te genyen an? Ah gason wi yo diw, gason yo diw wi. Kounye a sak gen ki nouvote w genyen? M konnen w ou pa poze w. Pa fè sa pitit, bon ou konnen m gen yon pakèt makrèl isi la. Gen Mendel, gen la reine d'Haïti, bon la reine d'Haïti a verite pitit. M te kase m te kase zo avèl wi. Sa w di m la? Li frekan wi, wi m te kase yon zo avèk li. Paske bon m di w, mwen menm, gade, m mete pou li, m fè l konnen pou l respekte fanm ki rele fanm pitit. Ou konnen m depi lontan. Ey Joceline, kòman w fè e look ou yo, sa w fè avè yo? Kòman sa m fè avèk yo? Ou konnen e sou entènèt la pou m gade dèyè m pitit. M pa ka mache nan lari, ou konnen m fèk antre. M pa ko gen 3 semèn non. M pa ka ouvè lekòl, epi la kote m ye a yo pa konn bagay sa non pitit. Si w wè m ta vin la e pa la se Jocelyn wi. M konn ou avan yè m fè pòpòz m pa rekonèt ou. Mwen menm oh. Ey ti Joceline banm di w yon bagay la. Manje pa fèt nan kay la sa fèm mal paske m wap soufri grangou kiyès ki fè wap soufri grangou Sabine kiyès ki fè wap mal viv la nan etazini. Bon, ban m di w yon bagay Billy. M p ap janm ba w tò e m p ap ba w pote chaj pou sa w pa responsab. E sa k fè m ap soufri, mwen aksepte se tèt an m menm ki lakoz m ap soufri. Rezon an, se mwen k pa t sipoze la. Ou, oke, wi ou te konn fè chwa w mete la, men w pa fè ankò, m pa ka fòse w fè l. Se yon sèvis ou t ap rann mwen. San fwot la rete nan men m pitit. Fanm sa lè yap pale se maril, maril, maril tankou valè kò. Arivis m okipe l, arivis foli a Olivia. Marenn mwen di valè pwoblèm li te konn ba yo bwa tou. Marenn ou menm nan, m pa konnen non jan Eva ap pale de li, li sanble li pa bon moun non. Ebyen Eva tèlman Eva te bon moun tou pitit bon ou nan kay la la. Ou wè sa. Pitit tande, tande, se fanm ou ye tande, se pa moun dwòt detan tande, ou nan peyi Ozetazini men yo pa fè bagay konsa. Kay la e pou ou li ye, e pou mache nan kay la pou ap griyen mouda w nan kay la. Se vrèman ou wè w. Nèg la pa nèg ou te ye avan? Nèg mwen. Hein? Wi. E pa li te pran vijinite ou di? Wi, yes. Bouzen toujou pèdi plizyè fwa. Ou di yes vre. Ou ka bezwen kòb pou achte, pou fè ti shopping ou paske eh. Ayayay. M pa vle kòmsi la. Tout pale anpil sa yo. 4, 5, 6, 7, 8. Bon.